Ok. M salye tout pèp ayisyen an nan non Senyè Jezi Kris gen tout pouvwa. Espesyalman m salye tout vodouyizan, tout bòkò, tout masonlòj, tout politisyen, m salye tout nan non Senyè Jezi Kris. Espesyalman m salye tout jounalis ki pral fè mesaj sa pase nan kanal yo e m fè nou lib nou kapab pase mesaj sa e kote nou vle. Nou kapab pase l sou YouTube, nou kapab pase l avèk tout jounalis, tout medya, nou kapab pase l pou nou konprann sa k ap pase nan limanite, nou menm pèp ayisyen, pou nou konprann orijin sa k ap pase nou an. Jounen jodi a, m ap fè tout efò m, mwen menm evanjelis nasyon pèp ayisyen an, m ap fè tout efò m pou mesaj Kris la rive nan zòrèy nou tout pèp ayisyen. M ap fè l pase bouch an bouch pou nou kapab konprann sa k ap pase nou, ki sa k mete nou nan sitiyasyon sa nou menm nou ye jounen jodi a. E ke nou menm pèp ayisyen nou sipoze konn orijin nou, orijin nou, nou sipoze konn kiyès nou ye jounen jodi a. M p ap di anpil bagay nan videyo sa, men videyo k ap vin dèyè yo, e n ap jwenn plis bagay nan yo, nan non Senyè Jezi Kris. Tout Ayisyen ki jwenn videyo sa yo, nou va pase yo bouch an bouch nan non Senyè Jezi Kris pou pèp la kapab vin konprann sa yo. 1, Premyeman, nou sipoze konnen sa, pwoblèm nou wè k ap pase Ayiti a, se pa yon pwoblèm konsa li ye, se yon pwoblèm espirityèl li ye. Pwoblèm espirityèl. Nou sipoze rekonèt ke kote ki gen plis demon, se an Frans, ki se an Vatikan, ki se Lawòm, andedan Vatikan. Dezyèm kote ankò ki se Ozetazini ki gen plis demon. Pa bliye nou menm nou te ba, nou menm Ayisyen nou te batay, nou te mete blan fransè deyò. Kòman nou te mete blan fransè deyò, selon sa yo t ap fè nou, yo t ap touye nou, yo t ap matirize nou, yo te touye nou. Aben poutèt sa nou menm yo obli, nou te mete yo deyò sou bout tè a, aben nou pral montre w kisa, yo pa touye nou, yo pa maltrete nou natirèlman, literal, kounye a y ap touye nou espirityèlman. Pou m pa pran bagay yo an gwo anpil, premyeman kisa yo fè? Yo antre sou prezidan John Kennedy, yo pase pa Ozetazini, sou prezidan John Kennedy, yo fòse ke legliz katolik antre Ayiti. Lè yo pale w de legliz katolik ki se reprezantan Vatikan, Reprezantan Vatikan. Enben pa bliye Jezi Kris di konsa li prale men prens mond la ap vini. Lapè Bondye avè w. La prens mond la ap vini. Prens mond la ki se lepap, ki se Dye tou sou latè. Nou tout konnen sa, li gon bandwòl ki make sou lestomak li ki make Vicaris Filii Dei. Vicaris Filii Dei ki vle di Dye sou latè. E pa travè de yo menm pou kapab rive jwenn Dye. Se sa l vle di. Enben kisa map di nou nou menm jodi jounen jodi a tout jounalis ki pral pase videyo sa fè tout foto Louko Dezi tout jounalis nèt ki sou latè mwen menm se moun depatman latibonit Gonayiv e ki se evanjelis lè tout ayisyen tout pastè tout predikatè sipoze tande mesaj map preche poutan paske san mesaj sa pa gen oken moun ki pral nan syèl. Yo sipoze tande mesaj m ap preche a, ki se mesaj tan an, mesaj legliz primitiv apòtre Pyè, Pòl t ap preche. San mesaj sa a, pa gen, nou pa bezwen panse avèk syèl, se avèk wayan n ap panse. Oke? E tande! Avèk kisa legliz Lawòm fè, yo menm yo panse an Frans fè kisa? Yo vin touye pèp ayisyen an espirityèlman. Kisa yo fè? Premyeman sa yo fè, Yo fè legliz katolik antre Ayiti. Kisa legliz katolik fè antre Ayiti? Apre yo vin mete konsil mondyal de legliz. Ki se yo vin antre avèk doktrin latrinite an Ayiti. Ki te ki latrinite? Latrinite se yon gwoup lèzan, yon gwoup lèzenbesil ki mete tèt yo ansanm k ap blasfème non Senyè Jezi Kris. Men se pa Senyè Jezi Kris y ap adore vre. Doktrin Kris la, li se la divinite de Dye, w ap pale de Dye menm. Dye ki vle di, li menm li kreye pa li menm menm, ki se Elohim, li kreye pa lui menm. Sa son lòt tèm, nan lòt videyo, m ap vin avè l pou nou menm ankò. M vle videyo a pa pran anpil tan. Ankò, kisa ankò? Kòman l fè li vin detwi? Abe, lè yo vin antre Ayiti, yo vin, nou konnen ke m pa yon moun ki leve an Ayiti, diksyon yo pa twò bon, men n ap mete chou pou nou kapab tande sa k ap di yo. la, la de, la debowoloji, la debowoloji, ki se la Konsil Mondyal de Legliz, ki se la deboloji, lè w a etidye nan Konsil Mondyal pou kapab etidye pastè, tewoloji, ki sa w, andedan la debowoloji, w etidye demon. Doktrin sa vini de anndan Vatikan, ke de anndan Vatikan. Ok, kisa yo fè, yo chèche mwayen, doktrin yo antre an Ayiti a ki se la Trinite, doktrin sa pa vyen de Dye. Doktrin sa e pa doktrin Kris la li ye, ki se doktrin ki soti Lawòm. Aben doktrin sa ki soti Lawòm nan, aben kisa l fè? Li vin detwi tout pèp ayisyen. Kisa l fè? Lawòm kounye a lè l fin antre nan sistèm, yo antre avèk doktrin sa an Ayiti, yo mete tout legliz Ayiti, tout legliz sipoze vin nan Konsèy Mondyal de Legliz la, ki sa ki se misyon. Misyon sa yo se legliz katolik ki domine sou yo. Kisa yo fè? Chak legliz gen yon non Ayiti. Chak legliz pote, pwotestan, batis, pannkotis, yo tout sa yo gen yon non, metodis, sadiseyen, tout non, nou konn tout non yo. M pa vle pou videyo a pi long. Men yo tout sa yo kanpe, yo di pa yo pi bon sa son divizyon. Men premye divizyon ki gen an Ayiti. Legliz di sa di e pa l ki pi bon, sa di e li ki pi bon, sa di pi bon. Kounye a la kisa fè legliz katolik kounye a antre nan politik an Ayiti. Kisa yo fè? Api kounye a la yo livre demon sa yo an Ayiti. Kisa demon sa yo fè? Demon sa yo mete politisyen nou yo dozado, yo mete legliz dozado. Kisa? Apokalips 17 vèsè premye a kèlkepa nan prè tout moun sou latè sou avèk diven movez vil la. Aben tout predikatè yo, ayisyen yo, yo sou avèk diven movèz vi a. Waw, videyo a fini.